Papa m ki nan syèl la, m di w mèsi pou glwa, pou pisans ou. M di w mèsi dèske w fè m vini la avèk zanmi m lan, mwen avè l se de vòlè. M vin la pou ka fè nou kite vòlè. Non, vòlè plis pase m. Paske lòt jou te vòlè yon bèf. Non, se de vòlè legliz la menm pou nou priye. Gon kilòt di nou te fè plas la pou nou de. Piske gon kilòt ki ta di nou pran l, nou vann li pou nou manje lajan. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Papa, m mande w padon. Papa, m vòlè anpil. M pa kite kabrit a moun. M pa kite poul a moun. Menm lè papa m ap fè bagay ak manman m, se pou m ap veye non tou. Tout sa se peche. M ta vle kite peche sa. Papa, kenenpòt kote yon moun pran kòb, fò m chache mwayen pou m pran l. Poukisa w fè m vòlè konsa? M mande w padon. Padone m pa fè sa ankò. Zanmi m lan pa vle kite bous a moun an repo. Si w ap priye, pale de ou sèlman, paske w vòlè plis ke mwen. Ale, se ti vòlè a. Se ti vòlè a, ale, fò w priye byen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Papa, m konsyan, m se gwo vòlè a. Misye se ti vòlè a. A di lè m pran bagay, m separe avè l. Papa, m mande w padon. Tout glwa se pou w, mèsi. M bliye yon bagay. Poul la. Papa, m mande w padon pou poul la m te vòlè a. M mande w padon. Mèsi.